Bonjour, bonsoir, salut, sa va depann de kote w ap gade videyo sa. Non pa m se Jensley, yon jèn ayisyen ki renmen peyi l. Jodi an la nan kad aktyalite e zak banditism k ap pase an Ayiti, nou pote yon nouvèl enfòmasyon pou nou la e mesye, nèg sa yo, nèg sa yo se sanwont yo ye. Ann al gade mesye, ann al gade sitwayen sa, bon, m p ap di sitwayen sa, se yon kochon mawon, paske pou mal nèg sa fè peyi sa, kenbe peyi an otaj pandan plis ke 4 an nan manifestasyon, nèg yo opoze yo a yon pouvwa, ke sesi sela, ke tèl pouvwa pa bon, depi gen yon moun ki pral pran pouvwa nèg sa yo, yo kanpe an kont. Se boule kawoutchou, se boule zafè moun, se fè tout vye zak malonèt nan peyi an, e mete ti pèp la nan plis dezinyon, paske chak fwa yo boule, se bak peyi an plis fè. Epi jounen jodi an la, pou malandren sa, pou malandren sa, li gen dwa fete Sendomeng, li gen dwa fete Repiblik Dominikèn, sa vle di ke, e avan peyi a pa t nan mizè. Si nou sonje byen, e pas trop longtemps de cela, il y a de cela un an ou deux ans si je me trompe pas, ce monsieur-là, cet individu-là, misye te menm deklare ke pèp la pa ka nan fèt. Li te di ke, li deklare ke pèp la pa ka nan fèt, pèp la pa ka nan fete Nwèl paske pèp la nan mizè. Epi, à mon grand étonnement, pou sitwayen sa, pou malandren sa, jounen jodi an la, k ap fete Sendomeng nan fèt nan pwogram DJ. Mezanmi, sa s on wont, sa s on wont paske, e nan lè w ap gade nèg sa yo le plus souvent, nèg sa yo k ap pale nan mikwo, fè sesi, fè sela, swadizan ke y ap goumen pou pèp, pandan ke nèg sa yo se enpostè yo ye, se vòlè, se delenkan yo ye, se de kriminèl, yon nèg ki fè 4 an ap boule yon peyi, epi jounen jodi an la k ap fete kote peyi an twouve l nan kalfou, kote l fin kraze peyi an nèt, mete peyi an nan dènye nivo, e au bout du compte li rive jwenn sa l t ap chache a, piske peyi an la jounen jodi an la, li pa ka pi mal ke jan l ye a la, e ke Ayiti la, jan l prale la, e Ayiti gentan nan dènye kalfou a la, kote l te vle mennen peyi a, l mennen l, so li gentan genyen rezilta l t ap chache a, kounye a la li ka fete. Men sa m ap di nou menm ti pèp ayisyen, fòk nou kòmanse ouvri zye nou. Gade, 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 gade figi malandren an, gade figi malandren, gade misye avèk yon vè nan men l, misye la, misye avèk bwason nan men l, gade misye, li t ap trik kè l kontan. Èske, èske nan sitiyasyon peyi an ye la jounen jodi an la, kè yon moun ka kontan? Paske swadizan, oparavan, e kè moun pa t ka kontan. Moun pa t ka fete, kounye a ou menm ou ka fete. Paske Ayiti la a, nou gon prezidan yo tiye o pouvwa, en, nèg yo tiye prezidan. M pa konnen laboujwazi melanje avèk vye nèg, vye nèg e oligak kowonpi yo. Yo met ansanm, yo met ansanm yo tiye prezidan, gade kounye a la, pou nèg sa yo menm, nèg sa yo toujou, nèg sa yo k ap pyafe, nèg sa yo k ap trip. Peyi an la, li, bon, misye pa kyè, paske deja, si misye k ap pran plezi l Sendomeng, se ke peyi an, li pa vle di yon mèrd pou li. Sa montre w ke jounen jodi a la ti pèp ayisyen nan lè yon nèg ap ensite w pou ale nan manifestasyon, nèg sa yo se malandren yo, se vagabon yo ye, pou nou kòmanse, li lè li tan, nou menm pèp ayisyen pou nou ouvri zye nou, pou nou pa tonbe nan pyèj sa yo ankò. Li lè li tan pou nou ouvri zye nou pou nou pa tonbe nan pyèj sa yo ankò, paske nèg sa yo se malandren yo ye, se delenkan yo ye, se de nèg san fwa ni lwa ki te swadizan de patriyòt ki ap mete nou dans l'erreur, k ap mennen nou nan move chemen. Paske jounen jodi an la, pou sa m wè nèg sa fè peyi sa, boule peyi sa depi anvan anyen, depi misye pale, se boule l ap boule peyi a. Jounen jodi an la pou wè André Michel ki Sendomeng nan pwogram DJ k ap trip. Pou mwen, m pa ka di s on wont paske misye, m pa rete kwè misye panse. Paske yon nèg konsa ki te montre w misye, e sa dwòl lan, li odasye. M poko janm wè yon endividi odasye a se nivo, ki t ap kritike yon pouvwa konsa, ki te kanpe an kont yon pouvwa konsa, te opoze l toutan. Depi gen yon bagay pozitif ki vle fèt pou peyi an, nèg sa opoze l avèk lòt vye alkolik li yo. Paske bon, se siman nou konnen, e misye konnen, nou konnen ak kiyès moun nèg sa yo ap travay, nèg sa yo, yo p ap travay pou pèp vre. Yo p ap travay pou pèp vre. Bon, au bout du compte, e pèp ayisyen, an nou edike tèt nou. An nou edike tèt nou plis pou nou pa tonbe nan pyèj sa ankò. Pou nou pa tonbe nan pyèj malandren, malveyan, envensib, kriminèl sa yo ankò. Nou swete ke jounen jodi an la, aprè lamò, aprè lasasina, aprè magnisid du président Jovenel Moïse, jounen jodi a la nou kòmanse ouvri je nou pou nou pa tonbe nan vye pyèj sa ankò, pou nou pa pran sa nan men nèg sa yo ankò. Depi se yon nèg k ap vin ofri nou zam, depi se yon nèg k ap vin ofri nou lajan pou n ale boule, pou n al kraze bagay, kraze brize, pa pran l. Paske le problème du pays se nou. Se pa sèlman dirijan, se pa sèlman les politiciens, se pa sèlman sektè prive a, la bourgeoisie, se pa sèlman, se nou, paske nou menm pèp lan, nou tèlman sòt, m oblije di sa, nou tande nèg sa yo, nou grangou vrèman vre, se sa fè nou tonbe e pou la plupart, e nou pran ti kòb sa yo, nou pa bezwen konnen sa l te ye, n al kraze. Paske chak fwa nou kraze, se redwi nou redwi peyi a, se fè nou fè peyi a mache a reculons. Paske Ayiti deja mal deja, li pa ka pi mal ke sa ankò. Chak fwa gen yon bagay, yon enstitisyon prive, yon imèb kèlkonk, nou kraze osnon yon bagay ki pozitif nan kominote kote nou ye a, nou kraze l, nou boule l. Yon moun ki gen yon machin kèlkonk, yon biznis kèlkonk, nou boule l. Moun sa ou pa konn konbyen travay li te bay nan biznis sa a osnon nan antrepriz sa a. Se peyi a nou ap fè bak. Kidonk, m swete ke nou menm pèp ayisyen, nou kòmanse ouvri zye nou pou nou pa tonbe nan pyèj sa ankò. Bon, e n ap tonbe sou lòt dosye la. Bon, e nou te tande e Matisan kote ke te gen yon dam ki te mouri, kote bandi nan yon afwontman, e nèg yo te ouvri bal sou yon machin, yon nèg te soti ansanm avèk slip sou li, misye ouvri bal sou yon machin, kote ke yon jèn dam ki se orijinè de Kavayon, Osman Bazile ki te rive pèdi lavi l nan Matisan, e nèg yo te rive tiye l, n ap gade l la nan foto a la. Bon, yon ti mesaj pou pèp ayisyen e sitou moun ki ap viv Pòtoprens yo. M swete ke nou evite Matisan paske nan lè nèg yo di pa pase Matisan, swadizan Izo te deklare ke Matisan safe, nou ka deyanbile, nou ka sikile jan nou vle. M pa swete ke nou pase Matisan paske Matisan trè danjere. Depi w pase la, li vrèman difisil pou w pa jwenn lanmò. Paske e jèn dam sa a, li se moun Kavayon, li rele Rosemane Bazile. Li pèdi lavi l nan kad yon sòt danbiskad, pou m di l konsa, paske nèg yo pa bezwen konnen, yo tire bal jan yo vle. E se konsa. E malerezman, anpil, anpil jèn ap pèdi lavi yo, anpil inosan. Bon, nou t ap tande mizik Izo an, Izo ki fè yon mizik la pou l di konsa ke se nèg yo ki lakoz, se nèg yo ki distribiye zam nan geto. M dakò, m dakò ke se nèg yo ki petèt fè sa, men m panse ke nou menm mesye, li lè li tan pou nou kòmanse refize zam sa yo, e pou nou kòmanse atake menm nèg sa yo k ap fè nou mal, k ap fè nou, ki mete nou nan sa nou ye jounen jodi an la. Paske swadizan se yo menm ki ban nou zam, men nou pa refize yo, nou toujou asepte yo e nou renmen sa. Pou la plipa nou mete de nèg nan lari, nou se chèf sèt, pa egzanp Izo nou se chèf, ou se chèf, ou voye de nèg nan lari, nèg ki te gentan gen sa nan san l deja, ki te toujou dè l te tou piti, li te konn itilize ti kouto l, kounye a li vin gen zam, nèg sa kounye a, l ap fè plis krim paske pa tout nèg ki gen menm edikasyon, gen de nèg konsi yo pa moun, paske gen nèg ki mechan, yo te konn chen anraje yo ye nan lari a. Ou ba nèg sa yo zam, lè nèg sa yo rive, nèg sa yo pa, yo pa kyè nenpòt moun ki vini sou chemen yo la. Nèg sa yo, m ap di nou klèman ke nèg sa yo se de lach, nèg sa yo pa, yo pa vrèman gen melon vre, yo pa gen kouy paske se menm nèg sa yo, anpil anpil gwo chèf gang tonbe nan peyi a deja depi dèzane. Men still gen jèn k ap pran la relèv, tankòm Izo, Izo, m kwè ke Izo se yon ti jèn 24 an, ki kounye a li se chèf gang yon zòn ki tèlman danjre Pòtoprens. E bon, sa se yon bagay ki vrèman enkwayab. E m pa ba w manti, e jan m toujou di nan chèn sa, ki fwa par l'épée périra par l'épée. Si se pou mouri, mesye, n ap mouri kanmenm, mesye. Nou depoze lèzam ou pa, n ap mouri. Men sepandan, m swete ke nou depoze lèzam pou bay peyi a yon chans. Bay peyi a yon chans, mesye. Peyi an pa ka kontinye konsa, paske nou bezwen pou bagay yo chanje, men nou menm nou bloke peyi an la. Nèg yo konsi ap ban nou zam, men nou menm nou ap egzekite pou yo. Nou pa janm konsi chache yon mwayen pou nou evite sa. Nou renmen sa tou. An kèlke sòt, nou montre m ke nou renmen sa n ap fè a, ke zam nan nou renmen l. Paske, mesye, swa an serye, swa an serye. Gen anpil nan nou, e nou renmen sa n ap fè a. Pa sèlman nèg k ap distribiye zam ban nou e pote chay, paske nou renmen sa n ap fè a. Si nou pa t renmen l, nou garanti nou pa t ap kontinye. Nou pa t ap kontinye ladan l, paske gen anpil nan nou, nou viv de sa, nou ka fè moun abi jan nou vle. Pou la plipa, se de moun ki vrèman vilnerab nou fè mal, nou fè mal mesye. De moun konsi, jan yo toujou di dan pouri gen fò sou bannann mi. Pouki nou pa atake nèg sa yo k ap ban nou zam nan? Paske se swadizan nèg sa yo ki gen richès peyi a, atake yo tou. Epi nou fè yon revolisyon. Nan lè nou fè sa mesye, lè sa m ap ban nou respè, m ap kòmanse ka rejwenn, m ap kòmanse ka kowenside nan kad kesyon bagay lè n ap pale nou di konsa ke se yo menm ki lakoz depi y ap pale de zam, de ak banditism an Ayiti, se yo menm ki lakoz pandan ke se nou menm k ap egzekite. Bon, se tou pou ojodwi, non pa m se Jensly, yon jèn ayisyen k renmen peyi l, n ap wè nan pwochèn videyo. M swete ke nou pataje videyo sa a e pataje sou tout paj Facebook si ou renmen travay lan, ankouraje nou avèk yon like e subscribe chèn nan, subscribe channel nan paske nou vle, nou gen objektif pou nou rive 5000 abone. M swete ke nou kontinye fè pridans, pèp ayisyen. A la pwochèn.